M ap salye tout moun ki branche Ti Koze sou sante gwosès. Se toujou yon plezi pou m antre lakay ou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi a, m pral pale sou kèk siy k ap fè fanm ansent lan konnen ke li pa lwen pou l akouche. Pa bliye, abòne avèk chèn YouTube lan, si w poko fè l, kite yon like, kite yon kòmantè pou ankouraje travay lan, oubyen tou poze yon kesyon nan kòmantè lan, e sitou pa bliye pataje videyo yo avèk plis fanm ansent kapab antre nan fanmi sa. Depi fanm ansent lan rive nan 37, 38, 39, 40, 41 semèn de gwosès, li enpòtan nan tout sa ke m pral di la, depi l santi yo, li dwe ale wè medsen l touswit. Yon fanm ansent ki rive nan lè pou l akouche, li ap pèdi sa nou rele bouchon muqueux a, ki s on glè ki twouve l nan matris lan. Depi fanm nan pèdi bouchon muqueux a, sa ka rive ke l akouche nan kèlke jou, oubyen tou li akouche nan kèlke semèn. Depi ke li pèdi l, sa vle di kò l kòmanse prepare pou akouchman an. Nan sa nou rele akouchman, nou genyen vrè travay e nou genyen fo travay. Fo travay yo le pli souvan, se ti doulè ke fanm nan genyen, ke si l bwè yon konprime doulè a kapab pase. Doulè ke li genyen ki gen pou wè avèk akouchman, men ki pase, ki ale mennen vini, ki diferan avèk vrè travay lan. Lè fanm nan nan vrè travay, menm si lè l gen doulè a, menm si l ta pran konprime, doulè a p ap janm pase. Epi se yon doulè ki vrèman entans, ki lokalize anba ti vant fanm nan avèk anba do. Depi w se yon fanm ansent, ou nan 37 jiska 41 semèn, ou wè ou gen gwo doulè anba ti vant ou, e gwo doulè anba do w, li enpòtan pou kouri ale wè yon medsen paske ou kòmanse prepare w pou akouchman. Jeneralman, yon fanm ansent ki nan lè pou akouche, lè n al lopital n ap remake doktè a ban nou gan. Gan l ban nou an, se pou l kapab gade a ki santimèt kòl la ye. Kòl la sipoze a 10 santimèt. Si l a pi piti, doktè a kapab voye w mache, monte eskalye, nou sipoze fè yo, paske sa ap fasilite ke kòl lan ouvri pou n kapab fè kouch nòmal. Si l pa vle ouvri, se sezaryèn y ap pwopoze nou pou nou fè. N ap remake fanm ki nan lè pou akouche, kilòt li toujou ap mouye, l ap gen de sekresyon nan kilòt li. Yon fanm tou ki pa lwen akouche, n ap remake ke fanm nan gen anpil enèji lakay li. Sa ka rive pandan tout gwosès la, li te tèlman paresez, men pandan fen gwosès lan, lè l rive nan semèn oubyen nan jou pou l akouche, n ap remake ke li sou fè travay, li sou fè anpil aktivite anndan kay la. Sa s on siy tou. Nan fen gwosès lan, fanm nan ap toujou santi doulè anba ti vant li akoz de tèt bebe ki vin chanje pozisyon, li vin anba ti vant lan. E n ap remake tou, yon fanm ki pa lwen pou akouche, li pa ka kenbe pipi. Depi l gen yon ti pipi la fò l kouri al fè l, si l pa fè l l ap tonbe sou li. Yon lòt siy ankò k ap montre ke ou prè, kò w prè pou akouche, se fanm nan ap wè ke li kase lezo. Depi w wè w kase lezo, se pran direksyon lopital pou kapab ale akouche. Pa rete nan kay. Yon lòt siy ankò k ap montre ke fanm nan pa lwen pou akouche, n ap wè ke fanm nan gen modifikasyon o nivo fizik li. N ap wè nen fi a vin gwo, bouch li vin gwo, vizaj li vin gwo, e anplis tou, fanm nan ap wè vajen li vini pi bonbe. Fanm nan tou kapab gen doulè nan vajen li, nan bon kreyòl la, bouboun li ap anfle, l ap gen doulè nan bouboun li. E anplis tou, fi an kapab wè pye l vini gwo, li kapab wè tou li gen kranp nan janm li. Tout sa yo se ansanm de siy k ap montre fanm nan ke li pa lwen pou l akouche. Se videyo sa m te pote pou nou jodi an. A la prochèn pou yon lòt videyo. Pa bliye pataje, pataje, pataje. Bye.